Because m konnen m pa bon moun. Like, m pa bon moun vre, men m renmen, m pa renmen mete moun mal alèz. Pou m mete w mal alèz epi pou mwen m ap jere bèl mwen. N ap di bonjou, bonswa a tout moun ki pral gade video sa. Pa bliye ou sou chanèl Lib Opinyon, chanèl ki bay bagay yo san fòs kote. Jodi a, HBB devwale verite a, ki jan l te kraze matlòt li, li menm ansanm avèk mari l, Miami Boy! Ann ale, nou pral tande koze yo. Manzè on fanm baz. Mwen manzè. Di, eh, ou pap kite. Ah ouais, ouais, bagay. Men, m pa t konnen se son bagay ki te konn, like, si m te konnen, son bagay manzè te konn abitye fè. Ou pa t ap antre ladan. M pa t ap antre ladan. Yeah. Paske e lè zen an m ap konnen sa e pa new. Yeah. Paske, ou konnen e fanm nou ye. But ban m M se fanm. Whatever sa l ye a m ap konnen l. Yeah, yeah, yeah. Baz, lè telefòn mari m baz. Manzè chaje lòt moun baz. Ok. Chaje! Tankou lè w di chaje a. Amerikèn. Amerikèn. Sa vle di tout nasyon. Sa vle di pwason kraze nan bouyon. E se sa l fè. Ok, ban m ale pi lwen. Ban m ale pi lwen. Ban m ale, non. Men se pa janm fòse. Ke Bondye m, tèt gade, wè sou pitit m genyen la. Ale, ban m pran ti dlo. Ale, wala. Tonnè boule m, m santi gòj mwen kòmanse sèk. Pawòl yo, pawòl yo twòp. Sou pitit m fèk sot fè a la, se pa janm misye. Si l ap antre ladan l, ann di si m kòman ap pwopoze w, on lè, sa ka rive nèg la di w, you know what, poukisa pa tèl, m vle sa pito. Men, a chak fwa, li fè yon kaka, misye di li p ap nan kouche avè l ankò, manzè di, manzè menm se sa l anplwaye. Tankou l anplwaye le, m ap vin an fanm pou ou. Oh, tankou la. Ok, Se sa sèlman l ka bay. Sa sèlman pou l ofri. Sa se ton estrateji pou manzè ka wè nèg la. Pou l ka, like, pou l ka rete kole sou nèg la. Kole sou nèg la. Sa vle di li montre. Hein? Ah wi. Pitit. Se sa. Jan w tande a, pitit. M sezi. Moun isit kapab wi. Paske mwen, ou konnen m pa gen kontwòl. Mwen m pa vle afè moun mwen. Mwen, isi a la, m pa ka, m pa ka. M pa konprann. M pa ka pale a tout moun. M pa konn si se, ou konprann, bon, moun bò isi yo, m pa konprann yo menm non. Yeah, on kote, on kote, on kote, chak moun ap jere enterè pèsonèl yo, ou pa pale a tout moun. Ou pa ka pale a tout moun. But m pa kwè pa di kraze. Monchè. Like, m santi tankou son bagay, m pa t gen tan tou pou kraze. Pa gen tan. Pa gen tan, pa gen tan. Gen twòp. Si Madi. Si Madi ka fè yon bon jou pran l. Ou pa wè. Ou pa wè. Ey, bon bagay ki ka kòm sa m ap di a la. M santi gon lòt bagay k ap di m. Konn sa k ap di m retounen sou sa w di a? Al si isi. Ah ben, e sou sa m baze wi. Baz, e kounya m sonje la. E sou li m baze, paske nòmalman ou gen dwa wè son bon jou pran l flap flap. Degouyad, e nou menm depi n foure l nou bon. Yeah, baz. Yeah, ann retounen sou bagay la. W ap pale yon bagay ki enpòtan la, manzè vin entwòp non. Baz, m di w sa, si m t ap pale, e m aksepte l. M aksepte m se bèt nwa a. Because m konnen m pa bon moun. Like, m pa bon moun vre, men m renmen, m pa renmen mete moun mal alèz. Pou m mete w mal alèz epi pou mwen m ap jere bèl mwen. M ap jere bèl mwen epi mwen menm pou m mete w mal alèz. Baz, manzè atche sa. Ou pale twò fò. Damn. Atche sa, pitit. Ou wè atche, m ba l. Ou wè, e sa k fè w wè, dènye swa k sot fèt la, la avèk papa pitit la, se dènye pou m fè ki fè wè ke. Tande non, m p ap sote non, m p ap sote non. Se yon egzanp m ap ba ou. Tèlman m bay manzè, ou wè, m bay manzè vag. Se yon moun, li pa, yo te mèt te di m li endispoze, l al lopital, m ap di e manti. Manzè gen twòp trik, twòp estrateji. Bebe. Lè, bon, m tounen kote m te ye a. Manzè pa konnen si se mwen k avè l. Li still, men son moun, genlè tout moun li konnen nan, menm madan marye a l tagèt. Pask manzè rive nan yon moman, lè l fè tatou sa a. Ban m, ban talè, tankou nan lis moun ou wè ke sa fèt souvan yo, yo depase 5? 10? 15? Yo pa depase tout sa. Konbyen? Plizoumwen, plizoumwen. M pa pran like pou m jere. But, plizoumwen. Plizoumwen 3, non te gen youn Sendomeng. Te gen yon ti dam Sendomeng, sa e, like, e videyo l te filme, you know, ap fè afè yo. But èske toujou gen videyo, videyo toujou fèt, a chak fwa y ap fèt? Paske si ou ka, ou menm ou ka wè videyo. Se li, djaz la son djaz m di w, son djaz, manzè son djaz wi. Ou pale twò fò pito. Yo di ou pale twò, ou gen yon lè konsa. Sa m pa ka fè tripotay la. Djòl mwen laj. Met yon ti lo, met yon ti lo. Djòl mwen laj. Yeah. So, yo, ann di yon 3, nan sa w wè ou menm, pèsonèlman, yon 3, 4, 5, yo anviwon. Yeah. Ok. 3. Ok. Ok. Kounye a, m gon, m gon. M ap site non. Non, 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 pa site non. Non, sa pral depan si w vle. Non, mwen m pa vrèman konnen. Non, e bagay pa m pale. M pa pale bagay pa m. Yeah, yeah. M pa 3. But ou site yon non talè a la, dò. Bliye? Bouch ou te chape? Bon, m di w yon bagay. Kounye a, mwen menm, bon bagay. Bon bagay. Ah, non. Ah, tèt frèt, ou konnen sa, wè, ti bagay pa nou. E, kòman, tande wi, paske m pral rive nan timoun nan, timoun nan, m ap kite l la pou yon dènye. Kòman apwòch la te fèt pou krèy la te fèt? Pa gen krèy, pou gen krèy, fòk gen de seri de bagay ki fèt. Lè yo di krèy, se nenpòt 3, 4 moun. Non, otomatikman, otomatikman l depase 2, nou ka rele l krèy. Apati de 2, 3, li son òji. Ok, threesome, yeah, threesome, but of course. But Ayisyen rele l krèy. Nou rele l krèy, nou konnen l. So e konsa, so e sa k fè, ok, se mo ki pi kouran. So kounya la, talè, talè, pa sote. Ou gentan rive twò lwen. Non, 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 pa sote. Paske si m ap pale yon bagay avè w, fòk e mwen k pou di w kote. Si m ap pale avè w. Si w ap esplike m yon bagay, m pa, m wè w ap sote. Tande, non, non, m pa al kite w. M pa sote, m pa sote. Non, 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 pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò. Non, paske mwen menm, gen bagay ki pi enpòtan ke lòt. E m pa t konn sote konsa non. Paske ou di m konsa, ok, ou di m manzè anfòm. Ah, e la n te ye. E la n te nan manzè anfòm nan. Wi. Men e la, ok, ok, ok. Ou panse m bliye? Ok, ok. E se li k ret nan tèt mwen. Ok, ok. Ok, manzè anfòm. Otomatikman manzè anfòm. Ou anfòm tou. Sa vle di, kòman, kiyès ki te fè apwòch la, pwopozisyon an, kòman? An yo, an yo, m ap pale serye avè w, ou konnen mwen m p ap bay manti. Si w vle, si w ban m manti, di m vire moun nan m ale. Se non, poukisa m ap pale avè w? Ou pale twò fò ankò. Kèt, man. Djòl mwen twò laj, m pa ka fè tripotay non. E sa k fè y ap bat mwen isi a, y ap bat mwen. E lè m di w manzè anfòm nan, m wè manzè like, m toujou, e men m potko konnen. M potko konnen kòman fonksyon an te ye. Like, m So w potko konn ti bagay sa yo te konn fèt? Paske non, mennaj mwen se mennaj mwen. Lè m gen mennaj mwen se mennaj mwen. Li pa mennaj yo. Yo, egzakteman. Se mennaj mwen. Depi wè m di w yon moun se moun mwen, m tou di w sa straight up mennaj mwen. Depi l annik fè sa konsa, m pa la. Ou pa la, egzakteman. But, lè m wè manzè, m like, m wè jan l ap pede rele. M wè jan l ap pede rele. L ap di, oh, mennaj ou gen chans. Oh, m ta renmen sesi. Like, pafwa m wè l konn tèlman ap rele. Tankou moun ki dezespere. Tankou moun ki, like, dezespere, m konn di, poukisa w pa pran apèl li? Pou wè si l pa bezwen. Oh, sa vle di w te konn ap jwe an favè l wi, san l pa konnen. M di poukisa w pa pran apèl li? Sa ka rive se yon bagay ki ijan l bezwen di w bagay sa yo, lè yo pran apèl li, se just ede. Li pa pale de tèt li. Tèt li pa, like, nan. L ap ofri, l ap met bagay sou tab la pou ka konvenk nèg lan. Epi gon lè, like, lè l rele, l ap ede mande, oh mennaj ou sesi, li toujou ap devine, l ap chache konn kiyès ki mennaj li pou l al bif li. L ap bat vant. L ap chache konnen kiyès ki mennaj li, paske misye, li konn gen mennaj deja. Tout, l ap bif yo, li bif tout. Li bif yo an prive. L ap chache konn ki. San misye pa konnen. Wi, epi l di e ou k bif li. Oh, oh, oh. Madan marye a pran kou, m di w. Madan marye a. Ou wè tatou l te fè la a? Lè l fè tatou a, e pa nèg la k di l fè l. Li fè l. Lè nèg la wè l, li di, lè w ap fè foto, atansyon pou l pa parèt. Li fout, baz, li fout, li fè fake paj li voye l bay fi a. Oh. Pou montre w nan ki nivo l ye. Men m pral montre kote k enpòtan an. Lè m wè manzè, m di, oh. Men m pa konnen si lè ou konprann, depi l ap pwopoze, l ap pwopoze moun, depi l bezwen, depi l bezwen l vini. Oh, vini non, chwazi yon moun pou n, pou n sesi, pou n fè yon kaka, pou n fè yon bagay. Ou montre w obsede, ou konn chawony, chawony ou fè sa yon fwa baz, depi w kòmanse fè l ou se yon chawony, depi w rete la, ou la, ou la, ou la, ou la, se sa w renmen. E li l ye. Se sa w renmen, se sa w renmen, ou pran feeling ladan l. Baz, ou konnen. Ou konnen nou pafwa, ou konn gon bagay yo ye. Mwen mwen se bagay sa epi. Men nou te gon bif, bif sa nou te gen. Like, e pa m pa t gen bif. Li te fè m yon bagay, m bliye l. Baz, m pa menm, m bliye tout sa k ap pase yo. Ou konnen m bliye se manzè ki te fè m nan. M bliye. Kisa l ye? Non, li te on bagay, on rad m te met sou mwen, li te fè on kòmantè sou li. M se on moun ki pa renmen drama, m just pa, m retire tout foto yo. Pou sa pa, m bliye zen an. Ou wè sa? M bliye l, m mete l de kote. Tèlman m se on moun ki pa, epi, kounye a la m di, oh, manzè, m di manzè genlè, kounye a m kòmanse ap fè ti apwoche m. Lè m ap fè ti apwoche m, m wè manzè. Kòman? M wè manzè renmen fanm, paske lè l ap rele se. Kòman w fè apwòch la? E pa avè l non m fè apwòch la, a mari m. Pou m konnen what's going on, si yo nan konyen toujou. Talè, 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 talè. Si y ap kouri. Talè, ah, talè. Ou fè ti apwoche, e kòmsi w ap bat vant mari w pou w ka wè ki tout longè manzè. Sa k genyen? So kounye a la, kòman ou vin dekouvri ke wi. Tout bagay pozitif. Ebyen, bon m di w. Like lè l ap rele m vin kounye a la m wè mesaj. Paske yon gason ret yon gason. Se fanm mwen ye. Wè ou ka pote kòd telefòn ou la baz. Ou gentan wè l. San w poko fin mete l. Poko tonnè kriz boulèt mwen. M se moun, m se moun pou moun pè nan sans sa. Se mwen la. Gon bagay fanm konn fè ankò m konnen. Yo ou fin mete kòd telefòn nan, y al gade, yo soufle, yo mete farin, yo mete farin, yo soufle konsa. Wè ti bagay mwen, si m pa ka pran l konsa, m note yo grenn pa grenn. Grenn pa grenn. Ou ka pran 3 mwa. Mwen te mete 1. Ou ka pran 3 mwa pou fè yon kòd. Ou ka pran 3 mwa pou m fè yon kòd. Ann avanse. Ann avanse. Kounye a la, epi m fini, kounye a m wè nan mesaj like, manzè. Manzè, m di, oh, manzè cool. M di, manzè, se yon moun ki cool. Ou di, manzè update. Manzè update. E m ap kite sou moun. E sa fè m di w, tout lè jou m pa kite sou moun. M di, bon, manzè update. M di, pa yon moun ki cool. Men, lè m vin sonje bif la, m di, woy, m ap kraze manzè pou lòd. Paske l te fè frekan avè m. Se yon revanj. Manzè fè frekan avè m baz. Jou fèt mwen. M achte yon rad, m met sou mwen. Si w wè w chwazi rad sa, ou bay lajan w, se paske li nan gou w. Ou achte yon rad sou Shein, ou di w achte l pou 10 dola. Paske kòm l te di, oh, sa se rad m mete, m drive, ou fè videyo avè l. Ou fè videyo avè l menm jou fèt mwen baz. Frap la te di, frap la te di. Ou fè l. Frap la te di. Non, li pa achte l jou fèt mwen non. M pa konn si l te gentan gen prèske menm modèl la. Pou m pa bay manti. Yeah. M pa konn si te gentan gen menm modèl la, men aprè, sa vle di fèt mwen le 10, zòn 14 yo, manzè frape m. Tout moun, men m te vin, m vin pa pran l pèsonèl. M pa t pran l pèsonèl, men jan l fè videyo a, li make nan videyo a, rad sa yo, se rad m achte, men tanpri m achte l, se drive m drive l, mari m di konsa, m di, o ki mari? E aprè m ap di, m di, e lè pandan m nan relasyon an, m di. Sa vle di de mari w l ap pale wi. Fiti mari m li t ap pale. Baz, men si yon moun ap fè 1 fè 2, w ap wè ke se sa m t al fè vre. Poutan sa pa t nan tèt mwen, li pa t nan tèt mwen. Kounye a la, lè m vini wè manzè, m di, eh! M sonje bagay la, epi m wè manzè, m ap gade konvèsasyon, m wè manzè e li k ap fè pou m, l ap pwopoze, l ap pwopoze de seri de bagay. Oh, oh! M di, ok, pa gen pwoblèm. M di, fò, fò, koulòd! Keksyon. Men e pa konsa m gen sa. Ah, ou pa poze kesyon. Si w ap esplike bagay la, pa poze kesyon. E kòmsi mwen pa anvi konnen. Yon bagay w ap di ki enteresan. Ki egzakteman sa ou te di mari w oubyen lè sa nan epòk sa l te mennaj ou? Mennaj mwen te. Ok, ok. So, ki egzakteman sa w te di l pou n te rive konvenk? Paske manzè gen li menm, li gentan down. Ou gentan wè li fè bagay sa yo plizyè fwa. So, kounye a la, kisa w te di? Kisa w te di? An avan, bagay la, m pa. Kisa m te di? E pa t mari m. Mari m pa, like, mari m se yon moun ki p ap mete w nan ti soulye. Le moman ke. Nou open, like. Lè nou open. Nou pataje tout bagay. Nou pataje tout bagay. M di mari m konsa ke m pa yon moun k ap pral fè mennaj fi. M pa moun tankou like, yon fi pral di w Ashby te renmen avè l. Never. M poko janm like Ashby te renmen avèk fi. Men wè lè m like pafwa. Lè w santi w anemi, ou manje ti fèy ou. Pa fè m sa, m pa manje fèy. Pa janm manje paske fi se frekan mesye. Wap pran plas. Je ne mange pas du feuille. Je ne mange pas du feuille. Sèl nan bouyon, sèl nan bouyon. Nan bouyon, wi. Nan bouyon. Pwason kraze nan bouyon. So yeah, kounya. Sa m t ap di ankò? Ou detounen m, paske ou fè ou pa moun, ou pa moun, ou pa moun k ap fè mennaj fi. Pa gen yon fi k ka di l konsa, k ka di konsa ou te renmen avè l, patati patata. Yeah, pa gen yon fi k ka di ke m te renmen avè l, oubyen m yon fi la, mwen la. M ka wè w la, nou fè yon ti gade, men si w fè m yon ti apwòch, nou fè yon ti pale. Jere w konn sa k bon. Men se gason m renmen. Epi tou, si n fè yon ti pale, ou fè yon ti aksepte. Se gason m renmen, se gason, m ap mouri pou gason. Yeah, non, non, yeah, yeah, m konn sa, yeah, yeah, yeah. But, lè w reflechi, ou wè bagay la, ou wè bagay la ka fèt. Yeah. Poukwa pa? Poukwa pa? Si w ap bay. Se bay w ap bay. N ap pran. Kiyès ki di lè yon moun ap bay, si w t anvi pran, pou w pa pran? Pou w pa pran. Ou fè ti kòmantè, ou di m anfòm. Oh, li te fè sa tou? Oh, ou anfòm, m di pa pase w cheri. Oh, gen anfòm k ap anfòm kò yo. E m pa rayi manzè non. M fè manzè funny. Wè m son moun, lè pou m te rayi manzè. Jiska prezan. M pa rayi manzè non. Ou konn sa fè m pa rayi manzè? Mwen wè se estrateji l. Se konsa l ye. Esplike m jan w renmen manzè. Non, m pa renmen l non. Bon di w pa rayi l. E de l ye. Se swa w renmen l, se swa w rayi l. M pa renmen manzè. M pa renmen manzè. M wè manzè yon sèl fwa. M wè manzè yon sèl fwa, m di w, m turn off. Epi, epi, ok, ok, ok. Like, ok. Totalman, pa gen anyen, pa gen sans, pa gen okenn sansasyon, pa gen anyen. But, m pa konn sa k fè sa. But èske gen yon rezon? Paske mwen di w, fi ka toujou gen rezon pou tout bagay. Otomatikman fi a wè w li renmen w, li genlè pa di w wi, men nan tèt pa l li di kèt, mwen renmen misye oubyen mwen renmen manzè pou tèl bagay, tèl bagay. Otomatikman, otomatikman li pa renmen l tou, li gen yon rezon tou. Manzè fou pou mwen menn. Èske li k di w sa? Nou pral fè 1 fè 2. Wi. Ann fè 1. Fè 2. Djòl mwen laj. Mezanmi ou, ok ale non. Ann fè 1 fè 2. Menm jou a, m wè w on sèl fwa. Ou vle pou te wè m on dènye fwa, on twazyèm fwa, on katriyèm fwa. Manzè damou, tèt manzè pete. Ou di yon pawòl ankò. Ou di yon pawòl e. Ki pawòl? Men mennaj mwen alepòk, paske m pa pale de mari m la, mennaj mwen alepòk di konsa ke ou te toujou di, oh, m pa renmen fi non, men se paske you know enjoy. Poutan tout sa w ap fè m wè se a fi. Yeah. E ou di m se premye fanm. Kote m ye la frè? Se yon papi m ye. I'm a papi. I'm a. Kounya la, ok, manzè te gentan rele w papi? An, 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 w ap kouri twòp. E tou fè manzè rele w papi? M ap kite sijè a. You know what? Ou gentan konn twòp bagay. Pa touye mwen. Pa touye, an. Bon m fini. Non, m pa pale ankò. Kòman sa? Bon bagay la, bon, bon pati k pi bèl la, m ap ret tann li. Mwen, mwen, m pale w de li plizyè fwa, m wè w poko vle antre ladan l. Si m, si m, e mwen k ap pale, e pa ou k ap pale. Non, mwen menm mwen k ap tande. Men kounye a m ka poze ti keksyon. Wè sa Gaël fè maten an pou m bwè baz. Yon ti keksyon. Wè sa Gaël fè maten an. E pa ke m. What's your flavor tonight? Fate decides. Trust the flask. Johnny Bootlegger. No burn, no apologies. Take your best shot. Paske depi o kòmansman m te gentan kòmanse di w. M te di w ke wi, gen bagay ki fèt. Men gen bagay, e pa tout bagay m ap kanpe sou rezo sosyo zo pou m al di m te fè. Men nòmalman, tout moun, bagay ki fèt nan anndan lakay mwen. Tout moun gen bagay prive. Baz, bagay ki fèt anndan lakay mwen, mwen p ap janm monte sou rezo sosyo pou m te di m te fè l. E wè mari m, apa, wè a mari m, m di l sa. M di l, se sa manzè te fè m nan. M di l e pa, e pa, m di l e pa pou di w m pa pataje nèg mwen. Nèg mwen ret nèg mwen. M pa nan bagay. Manzè pwopoze pou nou, pou nou fè, kòman yo rele relasyon sa yo? Poligami. Poligami. Tèlman pou m montre kote. Bagay serye? Ay di manzè pa t ap may pou nou tou. Tout leze, bon m di yo, tout lè w wè l kale tèt li a. Tout lè l kale tèt li wòz la, frè. Se yon apèl sèlman l ap tann pou m dakò. Ay di ou menm ou kanpe w ap bay pi rèd. Baz, m renmen nèg, depi lè m renmen nèg mwen. Men bon bro, poukisa, poukisa, e, kisa w fè manzè pou tèt li gentan pete konsa pou ou a? Manzè di konsa, se premye fanm. Poutan, like, pa t gen anyen, pa t gen anyen, m tande moun yo ap di, moun yo ap di, non, m se moun mwen ye a. M se moun mwen ye a. Ou di m genlè m se moun mwen ye a. Bon, bon, m poko pale non. Pale non, m genlè kisa? Ou genlè dous. M ap pale avè w ankò, m ale. Vini. Non, m a gentan fini. Mèsi bokou. M ale. Vini. Non, nou fini. Pou jodi a la, fè m sonje. Lè pou m di yon lòt pawòl ankò, a fè m sonje. Lè m sou sanm. Ou wè la, ou kraze sa. M p ap pale avè w. Mezanmi, ey. Mikwo a. Paske yo tande n ap pale, y ap di kot mikwo nou. Ou pa, e ou k te bay mwen, vin ranje pa m nan mwen. Si yo tande n ap pale, yo va tande mikwo nou ap pale. Yo pa pil lòt retire. Non, pa pil la m retire. Ou kwè y ap tande n kounya, y ap tande n kounya? Si n ap pale fò. Y ap tande n kounya? Ou panse y ap tande n kounya? Ya, kounya ou back wi. Hein, nou back? Si n ap pale fò. Si n ap pale fò. Si n ap pale fò, yo wè mikwo nou an pa on. An? Ya, e nan konsa nou pran sanksyon an. M pral retire fè. Baz, ou pa wè nan game ye la? Ti tout ti pwen m konte, m p ap dakò pou yo mwens mwen la. M p ap dakò. Lè, e, m a gentan ba w rès, m pale twòp, m grangou. Non. E ou konnen m fè spaghetti a? E mwen k ap ba w epi w prese. Non, oh, ou fin aktive pou kite m nan wout. Ou fin aktive pou kite m nan wout la, medam. Talè, kòman l ye? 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 Wè si w trèt mwen. Trèt ou. M ap di w kaka. Anpil? Pou konbyen lajan? Pou konbyen lajan? Non, pa pou tout trèt bagay non, m wè la. Talè sa w fè m la Lidje. M fache, m son moun, ey, m son moun lè m gen zanmi. Se zanmi m ye. Ann retounen sou sijè a. Pa fè m sa. Ki sijè?